On minis, on direktè jeneral, li ka bay tèt li 22 000 goud pou l manje pou on jou. Pandan l nan misyon al andeyò, al vizite kèk kote, kòb yo ba li pou l manje pa jou se 22 000 goud. 22 000 goud la ap pèmèt li manje twa fwa nan yon jou, maten, midi avèk nan lasware. Menm minis sa a, medam e mesye, avèk direktè jeneral la, li siyen yon pewòl ke l peye yon malere 13 500 goud pou yon mwa. Sa vle di salè moun nan pou yon mwa se 13 500 goud. Kouman n ap konprann pou yon nèg bay tèt li kòm moun 22 000 goud pou l manje pa jou, epi menm moun sa li peye yon lòt salè li travay pou yon mwa 13 500 goud pou l manje pandan 30 jou? Donk, se mòd enjistis sa yo, toutan nou pa chita sou yo, n ap gon peyi on bò pi wo, on bò pi ba. Fòk nou konprann ke Ayiti s on patrimwàn e ke chak Ayisyen s on eritye anndan Ayiti. Byen peyi Dayiti, fòk li separe pou chak Ayisyen.